Bonjou, bonswa. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Videyo jodi an kote mwen pral vin pale nou de yon plant. Ok, plant sa li menm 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 ki plant li ye? Se loni. Ok, so plant sa li menm se loni. Sa vle di ke fèy sa li n ap gade a rele fèy loni. Ok, so èske nou wè l? Anben, mwen pral di nou kisa ke so fèy la li menm li kapab fè pou nou. E m ap tou pwofite di nou tou kisa ke grenn loni an li kapab fè pou nou. Sitou pou moun ki fè maladi doulè nan zo. Men jodi an, mwen pote yon solisyon pou ou ki kot nenpòt kote ou te gen doulè a, Maria Altagrace pote yon solisyon pou ou. Se de fwa, nou konn ap gade fèy la, nou wè fèy la leve lakay nou, nou wè fèy la leve nan patiraj nou, men nou pa janm konnen pou ki rezon. Se yon moun ki itilize l avan ki kapab konnen ke pou kisa ke fèy sa li menm li. Anben mwen Maria Altagrace, so mwen te eseye loni an e mwen eseye plizyè moun, ok, yo jwenn rezilta pou doulè, nenpòt kote doulè a te ye lan zo nou, lan kò nou. E grenn loni an, mezanmi, grenn loni nou konnen ke li bon pou tout maladi, li kont kansè. Ok, so li kont kansè. Grenn loni an, mezanmi, ankò li kont kansè. Se yon plant ki lan tout peyi, men gen peyi ki wè l leve ki pa ba l enpòtans. Plant sa se Bondye sèlman ki konnen pou kisa ke li lage l sou tè a, se pa moun ki plante l, se gade w gade epi tou ou wè ke plant sa li menm, li chwazi leve pou kò l. Men sa se yon plant Bondye mete sou tè a pou anpil pitit li yo kapab. Ok, se Bondye ki mete l sou tè a pou pitit yo kapab jwenn pou li itilize pou yon seri de maladi. Anben, nou konnen, so, fèy loni an, li bon li menm, mwen di nou, fèy loni an se yon fèy ki bon pou moun ki gen doulè, sitou pou moun ki genyen doulè senti yo. Ok, so fèy loni an l ap itil nou anpil, l ap ede nou anpil. Men avèk kisa ke pou nou pwase fèy loni an? Mwen pote yon pi bon pomad pou nou ki se pomad sa li menm, men ni Dolex. Ok, so Dolex sa se yon pomad ki kont enflamasyon. Epi tou, li bon, ou gen dwa te frape lan pye epi ou pase l. Ou gen dwa t ap jwe yon boul la, ou frape lan pye a, epi tou, ou masaye l, ou masaye l, ou pase l, epi tou, si doulè a t ap, si pye a t ap moute pou l ta anfle, so depi ou pase Dolex sa, so l ap desann, epi tou pye w ap nòmal. Ok, apre sa, so, fèy loni an, mwen pral moutre nou kijan ke pou nou prepare. Ok, so, mwen pral moutre nou kijan ke pou nou prepare fèy loni an pou nou mete kote ke nou gen doulè. Ok, so, mwen pral moutre nou, talè la mwen pral moutre nou kijan pou nou prepare fèy loni an. Pou nou mete nenpòt kote nou santi ke nou gen doulè, men piga nou dòmi ansanm avè l, paske n ap bezwen yon bandaj oubyen yon mouchwa ki kapab itilize kote ke n ap mare l la. Ok, kote nou santi doulè a, kote n ap mare l sou doulè a. So, swa nou gen yon bandaj, oubyen ke nou gen yon bann vant, oubyen ke nou gen yon mouchwa, paske fòk nou mare fèy la kote ke nou santi doulè a. Apre sa, pou grenn loni an, nou konnen sa ke mwen genyen la, sa ke mwen gen la, li vèt anpil, paske vèt la, mwen konseye nou si ke nou ap bwè loni an, paske loni an, ji loni an, li kont anpil maladi e li kont kansè. Ok, li bon pou tout maladi ou konnen ki egziste. Lè ke ou bwè ji loni, So, gon seri de maladi ou p ap gen, e menm si gen maladi ki te kòmanse ap fòme lan ou menm, akoz de ji sa w ap itilize, so, maladi an ap chache wout li. Ok, so, lè ke nou bwè sa ki vèt la, paske nou konnen loni an, li gen yon sant ki fò ladan l, lè ke ou bwè sa ki vèt la, ou pran, ou gen mwens tan pou w kapab pran gou sa ki fò anpil ladan l lan. Si w se moun ki pè remèd, si w ap fè ji loni, ou kapab itilize, mete esans ladan l. Lè fini tou, w ap kapab itilize l avèk siwo myèl. Ok, se avèk siwo myèl pou itilize ji sa. Piga nou itilize ji sa avèk sik, mezanmi. Se avèk siwo myèl pou nou itilize l. Ok, so lè li vèt la, w ap kapab graje l paske li bon tou pou moun ki anemi. Depi yo pale w tout maladi ki egziste, loni an li menm li kont tout maladi sa yo. Ok, zanmi mwen yo, fanmi mwen yo, se konsa Maria Dagas li menm li la, l ap chache bagay ki kapab ede nou. Ou konprann? L ap chache bagay ki kapab ede nou paske nou konnen doulè pa dous. Lè yon moun gon doulè oubyen senti fè mal, senti w ap fè w mal epi tou, so, se senti a ki kenbe bout rès lan ba. Depi w pa gen senti, mezanmi, ou pa lan anyen ki bon. Men ou konn a gon senti fè mal la, senti a pede lanse w. Menm lè se senti an ouvè sèlman w ap just bezwen pase yon ti Dòlèks nan senti a, ou pase l, ou pase l, ou pase l. Apre sa, so fèy la ou pral pase l. Mwen pral moutre nou timoun kijan ke mwen pral prepare fèy mwen, paske w ap bezwen 3 fèy. Ok, w ap bezwen 3 fèy loni pou kapab itilize kote ke ou santi doulè a. Ok, so mwen pral moutre nou kijan mwen pral prepare fèy loni mwen an pou moun ki gen doulè yo. So, èske n ap gade la? Nou wè 3 fèy la. So, mwen retire 3 fèy loni. Kounye a, men sa ke mwen pral fè. Mwen pral debouche Vicks mwen an. Ok, so mwen pral debouche Vicks mwen an. M ap pase Vicks la lan fèy loni an. Ok, so n ap pase Vicks la, n ap pase l. Apre sa, lè ke nou fin pase l, bay tout fèy la nèt, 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 loni. Se 3 fèy. Nou wè se 3 fèy mwen mete. Kòm mwen pa genyen doulè, mwen pa genyen doulè paske mwen te genyen, paske lè w fin pase, kòmanse pase loni an, afè bagay ki rele doulè a, so ou p ap genyen l ankò, ok? So, men kijan pou nou prepare l avèk Dòlèks la pou nou mete kote ke nou genyen doulè a. Fòk tout kò loni an nèt genyen Vicks la ladan l, ok? Fòk tout kò loni an. Èske nou wè? Tout kò loni mwen an, so li genyen Vicks la ladan l. Kounye a, kisa ke mwen pral fè? Ok, so sa mwen pral fè, mwen pral chofe l. Ok, mwen pral chofe l. Kounye a la, sa ke mwen pral fè, timoun, mwen pral chofe l, ok? Mwen pral chofe fèy loni mwen an. M pral chofe fèy loni mwen an, nou pral gade kijan ke mwen pral chofe fèy loni mwen an. So, m ap chofe l sou fou a, ok? So, men ni timoun. So, mwen chofe fèy loni mwen an byen cho la. Epi n ap kapab itilize l, mete li kote ke nou santi doulè a. Èske nou wè jan ke m sot chofe l, nou wè kijan l chanje koulè? La li cho anpil. Ok, so n ap mete li sou senti nou, men se 3 fèy, n ap fè l jan ke mwen prepare l lan. Jan ke nou te wè mwen t ap pase men m nan Vicks lan, se konsa ke n ap prepare 3 fèy, tou lè 3 fèy loni yo, epi n ap pase yo sou dife. Epi n ap mete l kote ke nou santi doulè a, nenpòt kote ou te santi doulè a, w ap kapab mete l epi tou ou p ap dòmi ansanm avè l. W ap fè sa granm maten, ou te mèt te gen fredi, Dòlèks la li menm ap retire, rale fredi yo avèk tout fèy la. So w ap kapab jwenn yon solisyon pou doulè, se sa ke mwen menm, mwen te bezwen pote pou nou, paske mwen te vle pote solisyon pou nou pou doulè, mezanmi. Mwen te vle pote solisyon pou nou pou doulè, paske nou konnen doulè, se yon bagay lè moun kòmanse antre nan laj epi tou plis fredi ankò, sa bay moun gwo doulè nan senti w. Ou konprann? Doulè nan jenou, nenpòt kote ou gen doulè a, anben mezanmi mwen pote rezilta a pou nou, se itilize fèy loni avèk Dòlèks, ok? So, se itilize fèy loni avèk Dòlèks. Ok, zanmi mwen yo, se konsa jodi an, mwen te vle vini montre nou kisa ke fèy loni an li menm, li kijan ke ki enpòtans fèy loni an gen avèk grenn loni an, kisa ke li te kapab fè pou nou menm nan zo nou. So, mwen te vle vin montre nou tout sa, ok? Mwen te vle vin montre nou tout sa. So, mwen di nou mèsi anpil paske nou te gade videyo e nou te pataje videyo. M ap mande nou mezanmi kontinye gade videyo paske Marie Alpha Grace li menm ap chache bon bagay pou l pote pou nou, pou doulè nan zo nou. Èske nou ka imajine lè yon moun gen doulè nan zo? Se pa tout moun ki di konsa ke yo gen doulè epi tou so pou yo jwenn yon solisyon. Gen de bagay ou konn ap pase pou doulè, doulè a toujou rete. Men mwen menm Marie Alpha Grace, sa ke m pote ba nou an timoun se kle. Ok, se kle. Men fòk nou menm tou, fòk nou ankouraje m pou m ka chache, pou m ka pote plis bagay pou nou. Mwen konnen ke so moun te konn itilize lontan, fòk nou ankouraje m. Ok, zanmi mwen yo, fanmi mwen yo, se konsa. Se tout videyo sa so mwen te pote pou nou jodi an, nan videyo Dòlèks mwen an, avèk tout plant loni mwen an. So, chonje mwen di nou lè ke nou ap fè ji loni, mezanmi, se sa ki vèt la pou nou graje, paske lè ji an, lè l mi an, li santi fò anpil, se pa tout moun k ap kapab bwè l. Si ke yon moun ap bwè l, fòk ou mete esans ladan l pou ba l gou epi pou pa pran gou a. Ok, so pou pa pran gou a, e si w pran gou a, ou p ap fin bwè l. Ok, mezanmi, zanmi mwen yo, fanmi mwen yo, so mwen di nou mèsi anpil. E se tout videyo sa mwen te pote pou nou jodi an. N a rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye, zanmi mwen yo, fanmi mwen yo, bye. Like a Hellcat.